Lòt stil pou mwen machann zen. Kote m konn rankontre avè w? Kote m konn rankontre avè w? Ok, pou m gate pla mwen non, kote m konn wè w? M sonje dènyèman la m annik m desann la se te anivèsè Fantom, m pake bò barbershop Fantom nan, t ap bay yo t ap bay mizik m antre anndan, m wè w la. Apre sa m ka rale nenpòt 8 mwa, 1 an m pa janm rankontre a moun konsa. Mwen menm vit machin mwen tente, pase m pase. M pa konn kote w rete. Kote m wè avè w m grate pla men w lan? M pa gen nimewo telefòn ou, m pa konn pale avè w. Sa yon de, yon de, ou yon bagay raz wi menn. Ou konn grate pla men l konn. Poukisa w ap fè sa? Poukisa w poukisa w ap bay manti konsa? M konn, m pa menm fout konn pale avèk moun nan menn, moun ap ranse, moun nan pa konn vini, pa konn anyen menn. Kounya la ou konnen lè ou just kouche lakay ou, ou tonbe ranse, ou pale epi kounya mwen menm menm nan ou pa konn kisa ou met nan vi m, ou pa konn ki moun mwen nan vi m, moun ki nan vi m, kijan ap konsevwa sa. E depi lè m te fè ti video jòf lan pou ou, e chili m te ye wi, depi lè m chili wi Franco lè jòf lan te sòti an m fè yon ti video kote m ap ouvè pye m, e depi lè sa w anvi flanbe m wi Franco. Bon e kwè m te griyen l ba ou deja? E kwè premye foto m te voye pou a m griyen l ba ou deja? W ap pran pòz ou pa konn Djouly. Yeah tou nòmal nenpòt nèg ka anvi ka anvi plimen Djouly. Djouly resan, Djouly se yon bèl timoun. Koze k gen isi? Kisa m genyen pou w pa ta ka anvi plimen m? Kisa m genyen? Paske Djouly atire moun sou li. Ou gen dlo la? Depi w wè Djouly ou pa ka pa gade l. Koze k gen isi? Tout imaj 609 ou cha! Mwen ke pa renmen zen ou menm. Tout sa e kèk ti bèt. Kisa m genyen? 1, M son fanm ki fre, m konn abiye, m pwòp. Tout imaj 609 ou cha! M manyen lajan.